Ii, m poko bwè, m gentan sou. M pa sou, m poko janm sou boutèy anlè, m pa sou, m poko janm sou tafya anlè. A pase byè sa la. Papa, sa k pase? Apa tout bagay yo plen pousyè, frè m? Yo gen pousyè pou pa siye yo. Ou pran kay sa nan men m? Bon, wè yo gen pousyè, ou pa siye yo. Bagay, tout bagay plen pousyè, microwave gen pousyè, frijidè gen pousyè, televizyon gen pousyè. Non monchè, sa pou fè, ouvri fenèt la, fè lapli tonbe ladan yo, voye dlo ladan yo. Kòman se tonton isi an? Sa w ko wè? W ap bwè dlo glase. Sa w ko wè? W ap pran kay sa nan men m isi an. Ok. W ap pran kay sa nan men m isi an. Kay sa e kay matant ou li ye. E pa kay matant mwen ankò. Men sa ap bwè la. Misye ap bwè cerveza. Ou genlè eklere kounya ou konn cerveza. Ou pa di byen ou konn cerveza. Ou fin eklere nèt nan Sendomeng. Kote ou fin panse ou bwè cerveza a menm? Ou genlè gen plis pwa ke men w. Yo di w gen kòb ki pèdi anndan la, w ap mande kote m jwenn kòb la. Kiyès ki pèdi kòb la? Se zago, papa. Gad zago misye sou. Ey, bòs, ban m di w yon bagay men. M wè w vin la w ap pale de. Ou ap manke pran kòlèt mwen. M wè w vin la w ap pale de bagay ki sal, w ap pale de pousyè. Ou genlè konnen m te vin travay la tankou bòn la menm. E sou, dayè pou kounya, pou fò m di w sa kounya la, e sou pwofesyon m m ap travay isi an la, bòs la. Ou konprann sa m vle di w la? M tou di w sa, e sou pwofesyon m m ap travay isi an la. E ou menm yo voye deyò andeyò, yo voye deyò andeyò pou vin siye la. Pwofesyon siye kay, bale, ouvè baryè. Yo! Ey, ou gen chans ou. Baz, ou pa leve bòs blan nan figi m, baz. Ou wè, m pa okipe w. Ou gen chans ou, m al dèyè kolòn mwen m pa jwenn li. Televizyon, nan boul la. Kite m te jwenn li. Chans, ou gen chans ou. Gad lafimen yo vin met kay deyò, mesye. A pa lafimen, pi rèd ke Ayiti dife a menm. Gad figi lafimen. Ou ko wè, bon ou gen chans ou m al dèyè kòk letan m pa jwenn li. E m pral chache l. Yo, machin nan ap sone, kiyès ki prale a? Al ouvè baryè a, papa. Yo voye nou lekòl, pa ret lekòl. E pa vòlè mango, e pa mango t ap vòlè andeyò lakay ou. Se sou moun menm. M fè 4 an ap aprann sa m ap travay sou li isi an la baz. M gen pwofesyon m isi an la baz. Vòlè w vin vòlè bagay moun isi, ou menm avèk Vin vòlè. Bon, e pou manje w ap travay isi an la, ti kal manje matant. Kòm m ap travay la. Men matant mwen ki ka rive la, m al ouvè. Wè la, m ap travay sou pwofesyon m. Kòm se matant mwen ki ka rive la, m al ouvè. Wè la, m ap travay sou pwofesyon m. Pwofè fant. W ap konnen. Sa w ko wè. Gade andeyò. Kounye a l poko anyen. Poko anyen. Kite patwon an vin la. Vini patwon vini, fò m met misye deyò isi an. Oh, patwon, sa k ap fèt la, patwon pa m? Anfòm wi, ou menm? M ap fè yon ti bwè la, patwon. E ou k te di m ka bwè alèz kay pou mwen. Kay pou ou. Talè la, patwon, m ap fè ti alèz mwen. M wè nèg ou a met de pye l sou sa la, patwon. Ah, misye konnen misye son sou moun li ye. Lè fini, patwon. Kòmanse achte ekipman pou travay la, wi. E sa se telefòn ou m pote. Sa e telefòn nan patwon. Sa e telefòn ou te di mwen moun w ap rele ou wè moun, ou rele moun, moun wè w. Patwon, sa e. Sa e dènye a, se brand new a, dènye bagay la m mete nan men w la. Men m bezwen bon travay sèlman nan men w. Sa e 3 kamera vre, menm lè la 2 nèg n ap gen kontwòl li wi. Ah, ban m di w, mwen gentan ba dlo. Pa pale patwon. Kounye a patwon, ou konn sa m bezwen la patwon? M bezwen yon kaye a yon plim patwon. Tcheke yon kaye, yon plim mwen, patwon. Ou tande, patwon? Yeah. Ou mèt tcheke. W ap pèdi la. Ou rele misye, patwon? W ap pèdi la. Yo, ou pa konnen kote kodin ye ti poul pa deplimen la? M kwè m te nan kay sa avan nou toulède a. Ah, oh! Rete, papa. Men ni. Menm premye ti poul m wè t sou moun. Bon, apa m konnen kote kodin ap deplimen, ti poul pa ret la. Sa S 10 la. Epi? E pa S 10 la, ou bliye. Ou wè ou pa al lekòl, ou bliye plis la. E pa mwens non. Ou bliye plis lan. Patwon, m poko ka chaje l non. Gen kouran 24. M a chaje l lè m tcheke bagay la m di w la pou mwen patwon. M pral ba w, m pral ba w, m pral ba w yon kaye pou w ka. Yeah, pou n ka jere, pou n ka jere sa n gen pou n jere patwon. Frè m, m pa di w pa chita la non, men ekran ti telefòn ou ap bay je m pwoblèm, frè m. M pa di w pa chita la. Ey, Papi G, m ap regle yon bagay la, wi, fò w ta soti la, wi. Men m pèdi grenn mwen nan kay matant mwen, kay depi piti m leve ladan l la. On kay m leve depi piti m leve nan kay la, m pèdi grenn mwen nan kay matant mwen an. Papi G m ba w. Papi G kisa? Papi G de hell. Papi G de kan? Kounya w rale kòb ou a pou cha menm? E al achte de twa byè la. E al achte ak sanble m? Epi sa pou ou. Ah. Kisa m achte? Igual, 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 igual. Sa vle di menm jan. Achte de twa sèlvès. Epi sa e pou ou. Dakò tonton, dosye dlo pi rèd wi. Ey, nou krache tande. Vouzan sa w ye isi a menm? Nou krache. Nosotros krache. Awozo. Ou wè nonm sa, misye pa anpil pwoblèm isi an wi patwon. Mwen menm konn konprann sa wi. Wi ti grangou an e konsa li ye. Ok patwon, ann regle sa nou gen pou nou regle. Patwon, premyèman, ki zòn madanm ou plis frekante isi an patwon? Madanm mwen renmen ale kote yon zòn kote gen moun ki gen kòb. Wi, ou konnen manzè ap travay, li gen mwayen. Lè w pale, ou pale de La Churchill, kote sa? La Churchill, Piantini, tout kote sa yo nèt. Ok, La Churchill. E ki bò ankò? E Piantini. Piantini. Mesye, patwon, ou konn a kisa m ap panse la? Lè m nan klas la, lè m ap aprann sa menn. Pwofesè a di e mwen pi sòt nan klas la. Poutan menn, m pa kwè pwofesè a fè kòb pase m nan djòb la non. Apa m pral wè sa la. Alèz monchè. Alèz monchè. Ou di m, apre sa, ki bò ankò? Madanm mwen renmen ale nan bar, nan. Ok, premyè, patwon m manke voye Myèlda ban m nimewo plak machin nan, sa e premyè bagay la. Plak machin madanm mwen. Madanm mwen gon plak SD. Pa gen pwoblèm non, tout bagay nan men m patwon. Ou mèt mete w alèz wi. M ap tann bon travay la. Ou mèt al pran plezi w patwon. Paske afè fanm sa ban m pwoblèm. Non, kite m travay patwon. Ou mèt kite m travay. Ou mèt ale, ale patwon. Ou mèt ale patwon. Pa gen danje non, ou mèt frape. Kite m travay patwon. Kite m travay patwon. Kite m travay. Bon, gentan konnen, m va tcheke sou Google pou m wè ki distans ki genyen pou m gentan konnen tèl kote, men konbyen otèl ki genyen, tèl kote. Yes. Kot tonton w lan frè m? Hein? Kot tonton w lan? Kot tonton w? Misye anndan la ap repoze l paske nou gen bagay n ap regle. Antouka frè m, mwen m pa vin abiye a frè m. Kòb la tonbe nan men m li fè monnen frè m. Men sa m jwenn ladan l la. Kòman kòb la tonbe nan men w l fè monnen? Kòb la fè monnen frè m. Kounye a w son entèlijan, epi m ap fè w konn sa, kay la pa gen de entèlijan ankò tande, yon sèl ki gen la. Sa m di w frè m. Men, al manje biswit a anba. Talè frè m. Fè monnen. Kòm yo galaksi pou misye mwen. Frè m, frè m, ban m yon bagay. Frè, o, o, o. Lè w fin gade, wa di m. Sa m konn ti mawozo. Ou mèt pran sa frè m. Mèt pran a tout sin. Lè w fin gade, wa di m. Ou mèt pran sa, ou mèt pran sa a tout sin. Lè w fin gade, wa di m. Dat m la, yo kite m anwo yo kana. Mwen menm lè m vini, m ba sa nan men m, ou fini kounya? Ou vin ak djab sou isi an. Ou fini kounya? M pran telefòn travay mwen nan men w w ap fè makak. Lè w fini w a di m. Rele patwon w oubyen w ap ban mwen kounya? Rele patwon w. Rele patwon nan kisa? Dat m la, m. Sa m fè? Rele patwon w oubyen w ap ban mwen kounya? Ki patwon w ap rele a? M sezi l, m sezi l, m sezi l, m sezi l. Patwon! Ayi baba. A sou moun papa. Nan. Machin klaksone anba frè m. Mèt desann non, machin ap klaksone desann. Fè m desann non baz, fè m desann non. Sou moun. Djòb baryè a pou ou l ye. Djòb baryè a pou ou l ye. Ah, kri dap ou pa ka fè, dayè m gen alam sou li. Se mawozo. La vida moun konsa. Li sa k sanble. Kote Papi G? Papi G! Salut la madame. Salut. Kiyès w ap mande la? Papi G. Papi G? Ban m di w yon bagay cheri. Papi G pa di w si se travay l ap travay la? Ou wè aktyèlman la fò m di w sa, sa e kaye m ki nan men m la se kontwòl m ap fè pou m peye Papi G. Ou te ka konn vin isi an deja ou pa wè m paske m pa t la. M te Miami. E apati de jodi an tout kontwòl sa yo mwen k fè yo. Ou konprann sa m vle di w la? Bèl fanm tankou w m kwè ke anvan w vin nan yon kay, omwen w ta mande pou patwon an. Ou konprann sa m vle di w la? Ta mande pou gran frè m nan k la a. Èske w konprann? Men m wè w ap mande pou Papi G. Imajine w pa ta renmen chanje ti grèf nan tèt ou a, ou pa ta renmen chanje grèf la nan tèt ou. Cheri, men ou pa ka mande pou Papi G. Omwen w ta mande pou Jeff. Hein? Èske w konprann Papi G? Sa pa, Papi G genlè di w konsa ke la e pou li oubyen pa. M p ap ba w manti, ou konn lè nèg Leyogàn pa konn bay manti. Trè byento kay sa gen pou sou non m. Trè byen. E se sa m antre isi m vin regle. Men afè bay Papi G, Papi G. E retire sa nan. Papi G, Papi G! Cheri, men Letènèl anfas ou ap mande pou Sen Jozèf cheri. Men ki Papi G ou te ye cheri? Hein? Mene matant mwen tololo, mene matant mwen tololo, mene matant mwen tololo. Matant! E madan patwon? Dat m ap rele w la kote w te ye Papi G? Madan patwon, eskize m madan patwon. Pa manyen m kote m konnen yon ti gason. Oh oh, kote ti vòlè sa sòti? Sou moun. E pa nèg la k vin avè l nan kay. Matant, pèdi grèf mwen nan kay la nèt. Nèg, nèg, nèg ou a matant. Oh. Pèdi grèf mwen nan kay la nèt matant. Serye? Pèdi grèf mwen nan kay la nèt matant. M pa konnen si se madan patwon. Al pran malèt la. Non matant, gen moun pou sa isi a baz. Al pran malèt matant mwen anba papa. Kote l sòti? Kote l jwenn a ti malandren sa? Kote l jwenn l? Nan lari l jwenn li ti vòlè. Ti vòlè sot nan peyi. Epi l pa menm di m sa menm. Kay wa yo dèyè pran matant. Matant mwen m di w sa ou pa gen pitit si w mouri e pou mwen w ap kite kay la. Mwen Madan patwon eskize m, m mande w anpil eskiz madan patwon m pa. Ou pa ka rele madan patwon se ou k ap peye moun isi an. Se pa ou k ap peye moun isi an. Non ou pa madan patwon. An gentan vin koze avè w matant. Baz. Jezi. Se a kote soumoun mete m. Jerry ta soumoun konsa mwen ta annik pran pou yon ti malandren nan lari l pa konn kot ti vòlè a sòti pou l mennen l nan kay la. Non sa e derespektan. Misye fini depi a 5 lan nèt. Non m pral jwenn ak Jerry. Misye byen chita bwè nan kay la. M pa konprann bagay sa. Kote Jerry? Misye chita plede pou man di Jerry ale l ap vire a fanm. Men li pa se telefòn, telefòn Jerry ki t achte pou li. Jerry ki t achte telefòn pou li. Jerry achte telefòn pou li? Matant men baz sa. Baz fè nou pa wè la papa, bay la fanmi k ap la baz. Wi, wi. Ou serye pou di Jerry achte telefòn pou li? Non genlè pou kèk fanm Jerry achte telefòn. Pou li Jerry achte pou li. Nou pa kwè. Pou li Jerry achte. Pou Jerry ka achte telefòn. E kòb sòl mwen bay patwon pou achte l mwen manmi. Kòb sòl. Kiyès ou ye? E la, e mwen k ap sèvi la ansanm avè. Sa ki mete w isi an? Patwon an wi. Patwon pa di isi a gon mèt? Wi. M te di w sa! Matant, m te di l sa! M te di l sa! M te di l sa! Non m poze w kesyon. Bay la fanmi, bay la fanmi k ap regle la. La fanmi. Patwon pa di isi a gon mèt? Ou mèt kwè m pa gen menm ni avè l patnè, menm san. Menm san nou ye. Ou mèt kwè m pa gen menm ni, menm san. Kot patwon kwaze avè w menm? Non. Nan lari. Nan lari ti vòlè. Ah bon? Bwate. Anba. Nan lari pou l jwenn li, kote l te konnen. Ou bay tèt li. E de men de patwon. Sa te ka rive, sa te ka rive madanm nan tou, e patwon gen pàn kawotchou m ede l. Mekanisyen w ye? Wi. M pa mekanisyen men m se yon nèg ou pa bezwen m non. M konnen Jerry gen mekanisyen prive l, m konnen Jerry gen mekanisyen prive l. Ba li madanm, ba li. Ba li. M ba Jerry mekanisyen, m ba Jerry tout bagay isi an. M di yo di w sa li gen matant mwen k ap okipe Jerry. Bòs ou a e matant mwen k ap okipe l, e matant mwen ki gen lajan, matant mwen ki gen dinero. Dinero. Patwon! E moun nan patwon w ap rele la. Papi G kot Jerry? Li nan telefòn a fanm nan. A fanm? Tout jounen. Kote w jwenn istwa sa? Te amo tou? Oh oh! E sa fè m ap rele Jerry, Jerry pa janm pran telefòn nan. Toujou bizi. Bon, ou menm menm. Relasyon kè wi m vle di. Bon, mwen menm, kote w te ye ou menm? Oh, matant mwen granmoun, matant mwen la fè kote l te ye. Matant ou pa granmoun ankò? Cheri ou vini ou pa menm salye m. Pale, pale nèg ou avèk zèl nèg ou konn tande. Ale misye. E misye tout sa w gen pou fè nan kay la la se kòb pou ba li. Voye la pou 100 peso, voye la dwat 200 peso. E l Ah, ebyen lè w voye m m p ap met gaz. Nan zèl nou w ap mete gaz la? M p ap met gaz, e pa gaz m boule la m al achte pou nou? Nan zèl nou. Talè, sa nou gen la menm? Ki konfli ki ant nou? Non, depi lè w ale a, ou pa ka fè anyen nan kay san sèks misye. Se malelve l ap fè tout tan, tout bagay. Matant, ou konnen m malelve matant? Non men papi G pa janm te malelve, sa k pase? Depi lè w pa la, l panse li menm ki mèt kay la. Se pa la avè m fò ta di non. Bon pardon, bon cheri kote w jwenn ti vakabon sa? Ti vòlè w la, ti vòlè w la. Depi nan wout li pran m, l ap koze avè m. Apa tout lè w fè tout afè w fè tout afè w pou kont ou, apa nan mizi Santiago w pran kouzin ou. Kiyès ou te mete frè m? Kiyès ou te mete? Mwen m vin avèk ti kouzen m la tou mwen menm. Kouz, kouz, misye ap pede trete m de ti vòlè. Si w pa ti vòlè, kiyès ki ti vòlè? Matant, pridan matant. Misye ap pede trete m de ti vòlè kouzen. Fò pale de vòlè, paske misye pa respekte okenn moun nan kay sa la non. Matant, e paske m santi nou pran nan konplo matant, nou pran nan konplo. Bon ou menm kap pede voye dwèt nan tout vyann andan an, wap pale de konplo. Vyann matant mwen, matant mwen ki travay isi a, vyann matant mwen. Ah wap leve kouve pla. Nan ki diskite w ye a papi di cheri? Vyann matant mwen. Men se ou menm ki pou klase papi di w la wi. Depi manman m mouri, manman m mouri kite m nan manman tou piti, nan men matant mwen m grandi. Matant mwen apwoche. Bon cheri, nan ki tout vòlè anpil sa ou ye ak papi G? Non men fòk klase Papi G paske Papi G paske li menm ki mèt kay la la. Cheri a M pa mèt kay men matant mwen mèt kay. La ou vini menm sa nou pa salye. Mezanmi cheri konsa menm. Cheri apa w vin pi gwo pandan m pa la an sa k pase? E konsa depi lontan kouzen m gen fwèl sa. Bon se pa ti visye sa kap pede foure dwèt nan manje. Matant m pa pale de misik, m pa pale de misik nan kay la. Papi G m ap pale a mari m deplase. M t ap gentan konn ou t ap trayi m pou grenn. Kisa w di la Papi G? Ou wè sa m di w la? Ou wè sa m ap pale w la? Ou wè ti granmoun nan pa pale konsa. Oh, mwen menm, mwen menm kouzen m pap janm repete yon bagay, ou konnen m respekte moun kouzen. Li sanble l respekte moun vre wi. Anpil wi kouz. Li sanble l pa move timoun non cheri. Non. E kote w jwenn li menm? Ou t al chèche l andeyò? Men ti fanmi m, ti fanmi m gen pwoblèm. Genlè gen bwè l t ap bwè ak fè l t ap fè Non, wè la, m ap tou bò tal, m ap tou bò tal. Kouz, ban m di w yon bagay. Pa rele m kouz, matant tou rele m. Ma wi, matant ban m di w, fò bay verite, m pa wè misye sanble a fanmi w tankou neve w, m pa wè sa non. Lè m ap gad li m koulè, ou wè nou plis sanble kòmsi fanmi ke misye. Jan w wè l lèd la, jan w wè l lèd la, e kon l malelve. Wi, misye maledve vre wi. Antouka, kòm n ap pale, m kite nou privado, tande. Nou mèt rete privado pou n pale, tande.